M pap janm fini avè l. M pap janm fini a pawòl sa. Milova, mwen renmen w, mwen renmen w, ou konnen sa jan e mwen t ouvè. M ap konnen kòm nou se yon pakèt je chèch rizèz. M ap wè kòman nou santi nou kounya. Nou met yon tach vòlè sou do m, mwen menm m pap janm fè l. M pap janm akize moun de vòlè. Jamè jamè. M pap janm fè l, m pap janm fè l, menm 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 menm. E nan moman sa m ta pral Ayiti m te gen kòb nan men m. M te gen kòb, menm si m pa t gen kòb nan men m, e nan peyi m mwen prale, kòb moun pa ta m enterese m. Bouzen an di m pran 500 dola l. Epi l fyè pou l di pawòl la. Si m pran kòb nou mwen menm, e pou m pa pase rès desanm nan pou fyèl mwen pete. Men si m pa t pran l, tann replik la. Yon moun ansent, doktè pa vle m fè kòlè, doktè pa vle m kriye, tansyon m ba, moun sa yo sòti pou yo touye m. Dat y ap fè koze sou do m sou entènèt lan, dat y ap di koze sou do m sou entènèt lan, m pa janm. M pa janm reponn yo. M pa janm reponn yo. Kounye a yo met tach vòlè sou do m. Yo met tach vòlè sou do m. Mèsi. Mèsi. Mèsi anpil. E m pral moute bis m pral Ayiti. Doktè pa menm vle m fè bagay ki lou trajè. M mèt pèdi pitit mwen an. M pral kay manman m pou m wè si m pa jwenn jistis mwen a moun sa yo. Pou m wè si m pa jwenn jistis mwen a moun sa yo. Pou m pa jwenn jistis mwen. Franchman. Yo, ou di ap still moute live, kòmsi l ap esplike moun entènèt vi prive w men. Yon bagay rive w, moun yo di kaka, ret an silans ou, reyaji. Ou dwe reyaji bro. Ou pa ka kite moun entènèt ap di w nenpòt kaka men. Ou konprann? Reyaji an silans. Yeah. Ah, kite l, kite l non. Kite, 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 kite l al wi, li di, li di m blese m sesi sela. Men kòmsi li di m blese m sesi sela, fò l reflechi sa l fè an. Yeah. Yo, antouka. Antouka bro yo, m pap baw manti menn, m pap baw manti. Move sansasyon pou mwen. Move sansasyon pou mwen bro. Bro, Djoulie, Julia Milova an afè ak Kelly. Mwen menm, m pa pral reyaji pou Widiana. M pa pral reyaji. Wè, pandan se tan m ap pale avèw la, kouto a blese m. Lè pran kouto a nan men Widiana, kouto a blese m bro. M pa pral reyaji pou Widiana. Men Djoulie avèk Milova an afè ak Kelly. Sa se klè. M pa nan dosye Milova avèk Venus non. Ann pale de Widiana. Bro, al pran madanm ou pale avèl e si l fon bagay si pyès moun ki antre a just e eskize yo epi pran madanm ou konsidere w se gen pa nan Yo, yo, wè, yo, move sansasyon. Kounya la, kounya la manman m ta tande Kelly nan prizon. Pa gen dlo ki tap lave pou ke l tiye Widiana, manman m tap tiye tèt li menm. Hein? Manman m tap tiye tèt li klè. Yo! Yo men! Ou pap konprann sa map di w non men. Ou pap konprann non. Men Widiana la, men mande l lè l t ap vin Sendomeng la, mande l sa manman m te di l menm. Manman m di l e de grenn je l li vin avè la. Kounya manman m ta tande nouvèl m tiye Widiana, Widiana pran kouto li mete anba tranp li, li pike tèt li pou kò l, kounya la e Kelly k tiye l, pa gen dlo k t ap lave depi ki tan annik vin pran m la bro y al avè m, epi m avi bro. Bro, si w kwè fò e al chita, bwè dlo, reflechi, poze w pou madanm ou, pale avè l, repanse bagay yo, met presyon sou madanm ou, epi ranje Yow! Epi kontinye viv epi pa fè lach sa pou moun pou gade relasyon just pou moun pou pou relasyon ka ale pou pa mete lach konsa konn sa w gen nan men w konn sa w pa genyen. Epi m koute live li di ke li bat li, ke li sesi, ke li sela. Jan di ke li bat li a kòmsi. Bon, premye aksyon w ban m pou mete tèt ou sou epòl mwen. Fason pou m touche ka yo. Pase m pral pale avè w, m pral di w men kijan bagay yo pral fèt, men kijan m pral jere sa. Yo, Widiana depèswade, se manda raje, se Widiana woule atè, bagay yo. Hein? Yo. M pran, ou wè, e ba, e wè, gad wè, depi sou sa, depi sou sa fò l te pran egzanp. Imajine w, ou fout mwen yon kou, epi m pran tèt ou, m mete sou epòl mwen, m mete sou epòl mwen, epi m kenbe w. Baz, fò w pran fòs sou mwen, apre sa menm m pral pale avè w, m pral di w men kijan m pral jere bagay yo. Ou konprann? Ou konprann? Ok, madanm ou, pou moun ap trete l vòlè, se pa vre pou pran plezi nan sa, Yo ka di sa yo vle, bouch yo pou yo. Yo ka di sa yo vle. Yo ka di sa yo vle men, kounye a w pral reyaji ou menm. Gen plizyè fason ou reyaji. Dat medam sa yo ap digonnen m, yo bay tout manti sou do m, yo moute tout fim sou do m. Kounya yo rive nan dènye limit yo. Yo rive nan dènye limit yo. Gade wè, se lè gon grenn bagay pou w fè, paske ou pa ban m valè, si w te ban m valè, ou konn sa w t ap fè? Ou konnen m genyen m la. M son bwa, m son fòs deyò baz. M pa t ap janm kite, m pa t ap janm kite Djoulie avèk kaka yo bay pou Milova ap ranse avè w figi w konsa baz. Met tèt ou sou zepòl mwen kalme w. Kalme w baz. Se sa m di w kalme w. Ou ban m yon kou m pa okipe w, m met tèt ou sou zepòl mwen. Kounye a lè w moute entènèt la ou di m ba w kou kòmsi moun yo pral panse kòmsi poutèt Milova te di w sa, poutèt ou vòlè l vle m bat ou paske w se yon vòlè. E sa yo pral panse menn. Yo pap yo pap la pou yo. Ou anvi pran konsyans kounya a? Si m pran konsyans, konsyans pou kisa? Ou anvi pran konsyans? Konsyans pou kisa? Sa m te fè w pa fè m pale tande. Konsyans pou kisa? Nan pwoblèm wi, ou konnen m fè w presyon, ou wè m ap sivoke Kelly ankò se nan ou menm Kelly yon moun ta di w vòlè ou Kelly Kendy Luxama m konnen an. Li di konsa l fè w presyon baz. Mwen m wè Widiana tonbe atè a, m kouri al pran nan valiz mwen m kouri. Ou pa pè ou pa krent. Malgre w wè m ap sivoke. Ou pa pè ou pa krent. Ou pa pè ou pa krent. Shit. Shit dènye yo. Yo, yo, yo. Ou konn a kisa, ou konn a kisa, ou konn a kisa pou Widiana te reflechi? Medam sa yo se vi yo fè, vi a vann koko. Yo gen komès koko. Widiana deside fè vi l. Widiana premye refleksyon l te mete nan tèt li pandan li sa, li di a, relasyon m yo bezwen kraze. Sa se premye refleksyon pou w te fè. Èske w konprann? Relasyon m yo bezwen kraze. Paske medam sa yo koko y ap vann, ou menm, Kèlkeswa, kèlkeswa moun. Wè Julie ap pale kaka dyaspora. Si m te konn ap pran nimewo telefòn dyaspora Julie te konn ap banm jezi. Gade kòman jounen jodi an Julie t ap avili m mal. Si m te okipe Milova mezanmi lè l t ap di m oh fò èvè gen kòb wi, fò al pran paw. Si m te okipe jounen jodi an, m pa konn m pa gen dlo k t ap lave m. M pa gen dlo k t ap lave m. Tout lè m pral Ayiti an, l ap ban m konsèy. O s on bèl fanm. Mwen menm m gen yon bòs la. E 5000 dola l sot voye ban m pou m vin la wi. Pou m lwe Airbnb, pou m pran machin. Men kat li l ban m. Si yon moun t ap gade live lan lè nou te nan Euphoria, se a kat sa Milova t ap peye. M pa t depanse yon goud. Julie pa t depanse yon goud ke peye 30 dola ameriken an nan baryè a pou m te rantre. Si m te okipe l, li di m o l ap mennen m kote pou m al fè maji, pou m gen bòs. Si m te pran konsèy sa yo, gade kòman jounen jodi an moun sa yo t ap avili m. Gade kòman jounen jodi an yo t ap byen moute fim nan sou do m. 2 minit. 2 minit. 2 minit. Wi. M vin pran ti remèd pou ou la wi. Pou ka byen dòmi. Li fè mal anpil, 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 anpil. Bonswa cheri. Poukisa sa bon pou doulè? Non, pou dòmi, pou kalme w. M pa manje li pap deranje m? Non, m ap ba w lalèp. Kiyès ki pral ban m dyare? Ou serye? Wi. Ebyen m ap ba w lòt pou kalme dyare. Ay, dlo vè. Vin bon mwen. Bondye, tèt mwen ap eklate. Ay. Sèvèl mwen ap ouvè de bò, Bondye. Dlo glase la bon pou mwen. Sa glase anpil? Ou pa vle dlo cho? Dlo cho. Ban m dlo cho. Wi, tèt mwen. O Jezi. Èske men manti m fè sou ou, Kelly? Manti m fè sou ou? Manti m fè sou ou? Oh, ou pa pran konsyans de sa w fè an. Ou wè m ap mouri. Ou wè m ap mouri. Ou prèske fin touye m. Èske w konprann? Yo, pou te wè reyaksyon l, pou te wè jan eta m ye la, m pran l, m pote l, m pase mizè avè l, m woule anba l la, li woule atè, mwen pran presyon pran l, m kouri al dèyè ponp. Lè m al dèyè ponp, m ba l ponp, li tire l sou mwen, m koul. E lè m pran telefòn nan, m di, pa. Pa fè lè. Yeah. Li pa bon. Yeah man. Kounya la tout moun yo se ou kriye pou tèt ou. Bon, wè konsa va di, pandan se tan l kriye, li pral pati wè l di vòlè tout pran l vre, mwen vin pran kò la. Y ap eksite l men. Yo pral eksite l pale. Wè men menm wè se tèt la anvan. E pa sou tèt la anvan non. Kòmsi li te gen popilarite anvan bagay sa yo. M konprann tèt la pase. Talè m ta fè yon live la. Bon, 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 m pa konn kisa moun nan ye. M di Kelly masisi bouda fon. Kolangyèt manman w al manje kaka. Konsa, konsa yo nan malad nan tèt mwen. M pa janm reponn. Y ap fè l. Apre sa, apre sa, apre sa, gon moun ki di konsa, Kelly ap joure. M pa, menm moun nan m pa di konsa. Ah, kite l joure, menm di m pa di sa, m fè kòmsi m pa wè. Entènèt se konsa li ye. Yo! W ap toujou gen moun ki pou detwi w. Imedyatman ou gon popilarite, egzakteman, fò w atann ou a tout bagay. Egzakteman. Mwen menm, gade kijan m ye jodi a. Si yon moun fè m yon bagay, papa, gen zam, gen dyab. Gen zam, gen dyab, oh. M vle yon kote men m tire w. Lè moun sa w, ou silans. Paske toutotan w ap fè vakam sou entènèt la, se toutotan w ap bay moun ki sou entènèt la posiblite pou yo fè. Mwen, m di w, bro, gen tout bagay men. Gen, yo, gen tout kochon manje nan lanmè. Lè m met tèt, lè m met tèt Widiana, Widiana ban m yon kout bo, alò sa m pran tèt li mete l la. Lè m mete l m pa pale avè w, bon, bon, men taktik pral mennen. Men sa m ka fè bro. So m ka toujou fache, m ka toujou fache, ou wè konprann? Cheri m ka toujou fache paske m te pale w, m te di w bay vag, pa reponn medam sa yo. Depi Widiana ap reponn moun, bon aprè la kòmsi gon bagay Milova di sou li pran telefòn nan pou bagay m pap pran telefòn nan fon kòlè sou mwen m kenbe telefòn nan. Kote konsa ye. Bebe. Se konsa yo ye. Men sof ke, sof ke gon seri bagay si w pa jere l, pa kite moun deyò, si w ap jere l pa kite moun deyò antre ladan. Imedyatman ou bay pawòl moun deyò enpòtans nan vi w, ou tou gate vi w. Mwen mesaj jodi a la, ou t ap fin tchwe tèt ou la, aprè sa medam yo t ap chita, yo t ap bwè, yo t ap al bwè, yo t ap al bwè. Kounya la, Kelly t ap pran prizon. Exactly. Se ou k nan ka la. E, wè, men menm demwazèl nan di sa, m pa konnen si l marye deja, madanm ou pa. Li di konsa, li di konsa, li t ap di konsa, se mwen k tiye l. E pa gen moun ki tiye l, se pa li de moun la. Se sèl ke li nan kay la ki akside tiye l. Poutan se Widiana ki pran kouto a pike tèt li. Èske w konprann? Premyèman, ou met lavi w an je, ou met lavi mennaj ou an je. Se vre, ou toujou ap di ou renmen l, ou Yo, manman m t ap tou mouri baz. Manman m t ap tou mouri. Ou sela, men Manman m t ap tou mouri baz. Aksepte, wè, ou konn sa k rive la. Menm pa pou prizon pa konsa manman m menm. Poze, poze. Ou konn sa k rive la? Se paske ou poko vle aksepte ke w gen yon popilarite, ou gen yon ekip moun k ap swiv ou. Egzakteman. Ou gen yon ekip moun k ap swiv ou, ou gen yon ekip moun k ap swiv ou. Cheri, ta moun sa w ap atake pa janm reponn non. Anben se sa pou konprann nan, ou gen yon ekip moun k ap swiv ou, ou gen yon ekip moun k ap swiv ou, y ap toujou di bagay ki pou blese w. Pa pale de bagay sa. Ban m mouton. E Bondye fè m te fè yon ti bout video. Kounye a m sonje m pa gen mouton e pa Widiana te ye. Men. Men. Wè? Wè, wè kijan, wè kijan ma, marenn nan? Wè? Èske w wè? Wè jan l ap reyaji? Epi kounye a l ap di ke li ba l si m ba w kou paske w fè yon bagay ki depase. E m pa menm ba w kou mwen li tire sa konsa sou ou. Èske w wè? Kounye a wè li, manzè pral fè fè, li pral di wè m fè gason move desanm. Exactement. Li pral kontan. Ou wè se pa t okipe l, ou te manke nou sòti, ou fè bèl videyo la, yo t ap di oh oh, e pa konsa. Èske w wè jan m t ap reyaji avè l? Kounye a e kè l Cheri, e paske w pa nan plas mwen tande. Se vòlè fi an di m vòlè. Sa fè 3 fwa fi sa di m vòlè wi. Ou pa nan plas mwen, ou pap janm konprann mwen. Se yon desanm li te fè sa. Wi, desanm ane pase. Desanm ane pase, manzè te deranje m. Mwen ba l Ayiti, desanm ane pase. Ane sa, m pa fè yo anyen. Depi lè m fin gen Kelly an, imajine w, ann serye. Djoulie te nan yon entèvyou. Yo poze l yon kesyon, li, yo mande l, Milova a Widiana, kiyès ki pi zanmitay ou? Li di Widiana, paske l pale a Widiana pi souvan, Widiana tcheke sou li pi souvan. Depi lè m fin gen Kelly an, manzè se joure Kelly anba kòmantè, al nan entèvyou joure Kelly. Imajine w se zanmi m. E, ann serye, kòman pou m ta fè nan zanmitay avè w, m ap dòmi nan menm kabann avè w, m ap pral nan pwogram avè w, m ap fimen nan menm houka avè w, m ap bwè nan menm boutèy avè w, epi pou w ap di nèg mwen nan koko manman l, pou w ap di nèg mwen w ap joure nèg mwen san l pa fè w anyen. San l pa fè w anyen, ki sans sa fè? Sa m te fè w? M pa janm reponn li. A tèl pwen, m al pot sa k rele Milova plent pou li. M voye yon voice bay Milova. M di Milova, ou wè jan Djoulie dwòl? M di si se te yon bòz Djoulie te bezwen fè, prefere l te di m sa. M t ap di l non. Paske nan moman la, m bezwen swanye imaj mwen nan rezo sosyo. Erezman m jwenn Kelly pran m. Kite m viv konsa pa deranje lespri m. Li pran voice lan l konplike l, li voye l bay makrèl li a. Ou konprann sa m di w lan? Li voye l bay makrèl li a. Pandan m ap di kyèt, sa m gen ak Djoulie? Poukisa se pandan m nan relasyon avèk Kelly an tout bagay sa? Poukisa e pandan m nan relasyon ak Kelly an tout bagay sa? M pa t gen anyen avè nou, nou pa t gen anyen. Yo bay lis nèg ki pou bon m pa kyè. Ou gon nèg konsa yo. M pa janm, m pa janm, menm la mande si m janm poze l kesyon m di konsa, e ou te fè tèl bagay wi, men tèl, m pa janm di anyen. M pa kyè de tout sa y ap di sou ou. Men m di pase ret pase. Kit ou te fè l, kit ou pa t fè l, nan prezan m konnen avèk fiti nan. Fiti m ap prepare. Prezan epi fiti m ap prepare. M pa bezwen konn anyen ankò. Yo kisa, kisa w bezwen? Ou konn Ou konn sa k fè m mal nan istwa a? Nan moman li rive, li ap avanse avèk Ariel nan yon nivo. Bon, wè m di w konsa, m pa janm gad bagay sa. M pa janm konn gad, m pa janm, m pa janm konn gad anyen bagay depi se bagay ki nan kreyòl ayisyen. M pa janm gad bagay, paske pou mwen menm toujou wè e teyat yo ye. Mwen m toujou di w konsa. M ap gade yo. Men avè m ap gad, e Faby ap gad yon entèvyou, li di m konsa, ah, vin tande jan, jan Wid ap pale, menm sa, menm sa, menm sa nou konn ap di yo, se menm yo menm li ap di. E bagay sa wi. M pa di moun pa aktris byen. Se bagay sa. E bagay sa ki fè yo soti pou yo ta manje m nan. Ou konprann sa m di w lan? E bagay sa ki fè si yo, e vrèman vre, nou pa vle yo rele nou aktris YouTube. N ap kraze pwojè moun, Ki deviz nou? Hein? Ki deviz nou? N ap kraze pwojè moun, pa gen kolaborasyon nan anyen, kisa nou ye pa aktris YouTube, èske nou travay nou kolabore tèt nou ansanm pou nou rive pi lwen? Yo pa janm dakò avèk verite, y ap toujou rete medyòk paske yo pa dakò konsèy pou yo retire kò yo nan sa yo ye. Gen de nivo ou rive, gen de nivo ou rive, si w ap fè kòlè, moute sou rezo sosyo, fè live konsa, Se feblès ou moutre. Gen de ou wè gen de nivo ou rive. Cheri tout sa nap di la pou mwen se bobin. Paske pawòl vòlè tach vòlè moun ap met sou do. Cheri. Dat moun sa yo ap pale chyet sou mwen. Ou konn kijan w blese yon moun plis. Pawòl vòlè sa yo m paka sipòtel. Ou konn kijan w blese yon moun plis. Ou konn kijan w blese yon moun plis. Se lè lap joure w, ou menm ou just kanpe konsa wap gade l ou pa reponn li. Paske w konpòte w devan moun. Wè lè w fè sa, chak Adel va chache yon bagay lage sou li. A la dènyè minit, ou konn kisa Lina pral di? Lina pral di, ah, si manzè chache l ap chache yon bagay lage sou li, Diana pou l ka fè hit. Paske lè Wid fèk avè m, kòmsi. Èske w konprann? Li pa fèk avè m non. Moun ap di konsa, ah, e chak jou l ap chache lage yon bagay sou li, Diana pou l ka fè hit. Men se pa sa li ye. Abitye avèk Lina, li kòmanse gaye. Kòmsi si m di l yon bagay, li pa tande m. Fò n take Ou konprann sa m di w? Pa okipe l tande cheri. Misye son gwo mantè li ye kote wap gade l la. Se gwo gwo mantè li ye. Pa okipe l tande. Pa okipe l. Gwo gwo mantè. Si w ka di m pa tande sa w di, ou son gwo mantè. Si Kelly ka ap di m pa tande sa l ap di, Kelly son gwo mantè. M ap deranje tèt mwen pou m alèz li wi. Pou m pa deranje l wi. Ou tande sa l ap di w? Poze, poze. Just calm. Pa gen pwoblèm. Fin bwè epi al dodo. Ou bay pwoblèm la deja? Pa gen pwoblèm. Kelly mantè. Kelly, pa pale ankò. La m pa itilize lakay mwen, m pa itilize sa moun. Kòmsi wè si m ap di w bagay m dirèk. Paske m se yon nèg ki dirèk, m gen kran. E sa fè m pa janm gen zanmi. Genlè m pa gen zanmi. Antouka, Milova, Djouly, mèsi pou tach vòlè a nou met sou do m nan. E m ap redi l ankò, gade grenn je m byen nan kamera sa m ap di nou an la. M prefere pèdi zantray mwen an pou nou. Si m renmen Widiana Boudo. Jou m konnen m foure men m nan afè moun e si m pran 500 dola nou sa yo nou di m pran ke m pa fin wè rès mwa desanm nan e si m pa pran l ret tann Yeah, poze, m pa gen zanmi. Paske depi w fè m bagay m ap tchiwe w. Ay klè. Ou menm a Wid nou.